strangest thing. It's shorter than you think. Now think. Nou gen 3 pon pou nou konstwi Senmak, se pon Abriko, pon Privè a, pon Jantèl. Pon Abriko kòmanse deja. Okontrè, se li mèt te ban m siman ansanm avèk fè. E madi swa, pandan nou t ap pale, li te di m ki eta pon sa ye. Li te di prezidan, e semèl la ap koule nan semèn sa a, e kile a pou n al koule li disi vè 22 jiyè yo, anvan fen jiyè, pou nou depoze pon an. E li an menm tan te pale, maten an li pale avè m de dwè a. Mwen ta pral nan dwè, li di m pa bliye dwè a, ou wè m sot ladan l la. Donk m vini la, m vin ba yo mwayen. Ou wè m sot a beton idwolik Pòtoprens pou m vin met ladan l, epi pou l fini. E si m te ka fini l avan fineray prezidan an, kote li a, m kwè l t ap kontan. De menm, si yo te kapab inogire santral Kafou avan fineray prezidan an, prezidan an t ap kontan. Donk, m pral pale sa otorite siperyè yo pou wè kisa t ka fèt ladan l. E nou sot nan dwè a, ou wè santral la totalman reyabilite. Li gen full pwisans, sepandan, rezo elektrik la pako prè pou l transpòte kantite pwodiksyon n ka bay. Mwen te avèk direktè pwovens yo, li di m bagay yo nan men ni. Mwen gen yon reyinyon pou m fè, yon pale avè l pou m fè aswè a, demen. Pa bliye, fèt Lyankou, se 16 jiyè, jodi a 13 jiyè, dan 3 jou. E Lyankou, fèt la pa ka pase nan nwa. M di moun Lyankou yo mèt tann, y ap gen kouran yo 24 sou 24 pandan fèt la e aprè. E m di sa pou moun Ti Rivyè tou, m di sa pou moun Vèrèt tou, pou moun Borèl tou, e pou moun Koupon tou. Donk, kouran ideyal prezidan an, bay popilasyon n kouran 24 sou 24. Kèlkeswa kote m ye a, m ap konbat pou sa rive jan n te vle l lan. M se yon disip li, se li menm ki te chwazi m pou sa. E chak jou l pale avè m, e dènye jou an li te di m, nou p ap fè bak. Li te konprann. Se te mwen menm a Yvenson, malerezman direktè jeneral EDH la pa t la. E tankou m pale a Yvenson maten an, Doktè Yvenson, nou pa gen pou nou fè bak. Ale jiskobou. Donk, se la pou m wè disi mwa jiyè sa a, pon sa a ka depoze. E disi 15 out a 22 out, pon Privè la ap kòmanse vè 15 a 22 out. Se nan kad sa m te la Senmak, se pa pase m ap pase Senmak. Mwen vin Senmak, prezidan an voye m vin Senmak pou m gade kòman travay yo ap avanse. Tankou l genyen an espri, l ap voye m yon pakèt kote pou m wè kote travay yo ap, kòman travay yo ap mache. Paske l te gen yon randevou 7 fevriye 2022, menm si fizikman n pa la, espirityèlman n la, li gen moun li te kite. Se sa k fè Fidel Castro pa la, li kite moun pou kontinye travay li. M kwè Jovenel, li kite moun pou kontinye èv li a. E Kafou Jòf Pòdepè ap kontinye, e Mòn Chè ap kontinye, Jan Rabèl Pòdepè ap kontinye. Donk, pou m site sa yo. Forever is the strangest thing. It's shorter than you think. Now think. fèt pa mwen. Pa bliye mwen di yo fèt Lyankou se pou demen, 16 jiyè. E pral fèt Ti Rivyè pou byento, 29 septanm. Fèt Vèrèt se kilè? 8 septanm. 8 septanm. Donk, nou menm, nèg Ti Rivyè, nèg Latibonit, sa prezidan te kite l pou nou, donk fò nou goumen pou nou jwenn li. Li di m, degaje m tankou mèt Janjak, reyabilite rezo a. M vini avèk NOCA, mwen kwè NOCA ban m garanti. Ta renmen pou moun Lyankou viv pran 24 sou 24 prezidan. Menm si w wè prezidan fizikman pa la, men espirityèlman la, li bò kote m. E dènyè pale li t ap pale avè m, li di Nad, pa gen fè bak. Petèt li te konn sa l ap di. E maten ankò, m t ap gade yon kote, epi li di m non, dwèt. M rele m vin la a dwèt. Li di m pon abriko. M al pon abriko. M pa t menm konnen si m t ap gen vini. Donk, se la èv li yo. Mwen m se jistis sa m la pou m ba li. Tout sa l te gen pou l te fè yo, l te ban m charye pou yo, pou li yo. Wout Kafou Jòf Pòdepè, santral elektrik Kafou an, e ba Nòdwès, Jan Rabèl Pòdepè, Mòn Chen, Mòn Sen Nikola Pòdepè, e Wo Nòdès, Karis, li mande m santral Karis la. Silvouplè pa bliye fè inogire l pou li Sent Filomèn sa yo map mete l devan PM nan devan tout otorite siperyè yo pou sa prezidan te vle anvan l mouri li fè prèt a 45 minit ap pale avè m de bagay nou pral inogire san rete donk li di non mete gason sou frè m pa gen fè bak e lè l wè dòmi te nan je m li te ta li di kèt grenn lè l vle dòmi map kite w, men m voye yon dosye pou ou sou email ou, degaje w pou fè bagay yo avanse pou mwen. Se nan kad sa m vin la a, m kwè dwè prè daprè izin nan. Kounye a, se rezo a pou nou met anfòm. Mwayen yo la, se NOCA, nèg Latibonit parèy mwen. Donk pa fè nèg Latibonit wont. Donk degaje w met gason sou ou, fè moun Latibonit eksplwate kouran an. Ti Rivyè Latibonit gen prèt a 10 an, se chak Sen Jewòm li yon ti kouran. Prezidan Jovenel di ane sa l pa t ap kite sa rive. E gen yon lo poto ki vini pou zòn nan, men m konnen an priyorite se te pou reparasyon liy nan, sitou se poto sèlman yo te ye. E dezyèmman, si gen dè ekstansyon de liy, pa egzanp, si y ap konstwi dakò nan yon seri de ti zòn dakò, kote ki pa two gen kouran, y ap mete yon 5, 10 poto pou yo rale yon monofaze, pou yo mete kouran nan zòn sa yo, yo t ap vini, se segonn priyorite. Men, bagay la vin fèt yon fason ke, pou mwen, se yon sòt de dezòd li ye. Dezòd. M te rele doktè Calix, m di doktè Calix sa. M di se yon dezòd li kreye. Li remèt majistra a poto yo. Wè, fò l te yon santèn de poto. Wè. Men, l al poto, majistra a al depoze yo yon kote yo rele Komon, m kwè. Jis anwo, anwo nèt. Ke l pa ko menm bezwen kounye a. Se pa sa ankò non. Men genlè, il semblerait que gen de gwoup li fè konprann dakò se poto yo ba li pou l fè liy kote l te pwomèt l ap fè liy. Sa fè ke, mwen maten an mwen m oblije rele l pou m di l degaje l, fè enjenyè Gabriel ki se responsab rezo a nan Senmak, jwenn 3 poto 40 pye nan antre Lyankou a gen 3 poto ki koupe nan tè, yo p ap ka voye tansyon sou liy nan konsa, omwen fè jwenn 3 poto 40 pye pou yo ka chanje poto sa yo. Ok, m pral fè swivi an. Men lojik la, nòmalman se pou reparasyon liy nan l te ye dabò. Ou pale de santral, sa vle di ke pa bliye ke Latibonit la, se yon kote ki sanse gen yon pakèt chans. E santral Senmak la la a, li genyen natirèlman santral sa kote nou ye a la. Li genyen yon kapasite de, an fèt, 3 megawat enstale. E ke nou gen Senmak egalman ki gen yon kapasite, je peux dire jiska 7.5 megawat enstale. Ki nòmalman lòske yo deplwaye, nou pran le 2 alafwa, yo kapab bay anpil chans pou ke rejyon sa a n ap pale de li a, li veritableman viv kesyon enèji elektrik la. Jan nou tande minis la di la, jodi a la, gen anpil espwa. Sa vle di se toujou menm vizyon an. Epi o nivo Électricité d'Haïti, se yon plezi pou ke li fè travay li pou ke enèji a sanse travèse nan tout rejyon an. Se pou sa nou t ap batay, se pou sa nou t ap travay. Nou vin jwenn prezidan ki gen vizyon sa a, k ap mache a vizyon sa a, e ke nou menm tou, nou mache rankontre l. Mwen di tou se te yon chans pou Elektrisite Dayiti paske yonn nan pòl de devlopman kesyon sa a, yonn nan eleman esansyèl e ke gouvèneman an pratikman te kenbe, se te enèji elektrik la prèske patou. Jan n di a, se chak fèt patwonal yon zòn konn benefisye enèji elektrik. Nou apèn tande la a, gen katran, Petite Rivière de l'Artibonite pa fete avèk enèji elektrik. Ebyen nou di ke apati de desizyon sa yo ki pran la a, nou menm nou pral fè anpil efò antan ke direktè de pwovens pou Elektrisite Dayiti afen ke zòn yo, yo dote denèji, je ne peux pas dire 24 sur 24, men pou le prezan moman, le minimòm se 18 è de tan de kouran pa. Forever is the strangest thing. It's shorter than you think. Now think. Pou di mi, n ap branche a gran pa nan dalo a e nan travay renovasyon e drenaj ri Boka. Kote n ap ranplase biz metalik ki te egziste a pa yon dalo. Ale poko tounen. Tann nou fin fè entèvyou a. E aktyèlman kote n kanpe a la, se kote biz la te efondre. Pou pa konnen si se yon imaj, dènye imaj ke n te pran yo, kote n te fè premye pati dalo a. Egzakteman, se la n kanpe la a. Nou gentan fin fè premye pati sa a, men nou ranbleye l, nou bay pasaj sou li. Epi n ap vanse. Ok, ok. E dan lansanm nou sonje e travay yo ap fèt sou anviwon 120 mèt e deja konbyen nou trete deja, konbyen n rete? Wè m di w premye pati sa a kote n kanpe a la a ki fini nèt, nèt nèt, nou se 10 mèt epi nou gen yon 30 mèt ke n ap travay sou li la a pou n remèt dan lè pwochen jou. Dizon, avan 15 jiyè n ap gentan remèt dezyèm pati 30 mèt sa a epi pou n vanse, pou pe a pe n ap vanse. Moun nan zòn nan yo byen akeyi travay la, men lè m di anviwònman konplike a se paske lapli a k ap, lè w ap travay nan rivyè, nan ravin se toujou konsa, chak fwa lapli tonbe se gwo pwoblèm. E nan sans sa a, semèn sa yo lapli a pa twò tonbe, nou eksplwate l anpil, se sa k fè w wè nou avanse konsa la. Sa n ap prese fè la a, se radye a n ap prese fè anvan lapli vini, depi n fin fè radye a, Epi tout bagay ok nap koule dal la e kou wè m fè pwomès la avan 15 jiyè pou nou remèt dezyèm pati 30 mèt sa ki prepare a. E jodi a fè egzakteman 2 semèn e nap reflechi sou li la, nap wè si nou ka mete yon biz pito, yon biz an beton. E etid yo ap vanse a gran pa, m panse dan lè pwochen jou depi m jwenn mwayen achte biz yo. E nan yon semèn, depi n fin jwenn biz yo, m panse yon semèn ap sifi pou n retabli pati ki efondre anwo a. E si se biz an beton an, se ap pi bon pou nou, men si se menm pati dalo a, nou pap ka fè l nan yon semèn, n ap bezwen plizyè mwa pou n fè pati sa ki sou anviwon 35 a 40 mèt. Palan de ri maten an, popilasyon an, e ann di izaje yo, moun ki ap itilize e machin yo, chofè yo sitou, yo dan lenpasyans pou yo wè ri maten an li debloke e li ouvri a la sikilasyon. Men e pa fòt nou, si syèl efondre nou oblije bloke l pou n pa bay pasaj pou li pou evite aksidan. Men nou mande yo pasyans paske pito n mize nan wout nou pote bòn nouvèl e bòn nouvèl la l pa lwen rive paske selon m te pale avèk DTP pa pli ta ke samdi e demach yo ap mache a grann vitès pou nou jwenn biz an beton an pou nou mete ranplase biz metalik la nan pati amon an. Pa ki mwayen n ap pwosede a tretman k ap fèt anba a la, piske n konnen te gen yon biz metalik deja, e pa ki mwayen n ap pwosede pou n fè tretman sa a? Pou wè li, nou anlve biz metalik la, epi n ap fè pawa yo an beton, an beton, an masonri, epi nou fè radye nòmalman, answit nou koule dal. E nou vin avèk tòch, nou koupe biz metalik la, nou anlve yo, epi n al avèk yo, epi nou ranplase nòmalman pa yon dalo. Nou remake lateralman, nou fè yon mi de soutènman, e se li k pral konstitiye dalo a? Egzakteman, se de mi, de. sa, epi se m rele pawa a, 2 mi de soutènman sa yo, non sèlman Augerolles, mi de soutènman k ap soutni tèren yo, epi se yo ki pral pote dal dalo a. Moun nan bouk la kòmanse satisfè de travay la. E answit, e nan travay la, moun nan zòn nan, yo tèlman kontan travay la, menm on zepeng nou pa gen pèdi e nou pa gen moun tou ki vin bay travo piblik presyon. E ou konn wè ou konn rive nan yon zòn, gen moun k ap bay presyon, gen moun k ap vòlè. Popilasyon an tèlman apresye travay la, m ka di w e nou felisite moun bouk la pou kolaborasyon yo bay travo piblik nan travay la nou ap efektye a.